Kounye a l genlè resi monte. Mwen salye nou, frè mwen yo, sè mwen yo. Bon, live jodi a, se pa yon live menm jan avèk tout live ke li ye. Live jodi a, Letènèl revele mwen, maten an, mwen jwenn yon mesaj kote ke Letènèl mande m pou m rebay mesaj yo ankò. Ki mesaj li mande pou m rebay? Yè swa lè m ekri mesaj la, mwen di, mwen ekri akote mesaj la, mwen pa konn ki mesaj ke m pral bay. Mwen pou mwen dwe rebay. Men maten an lè m te leve, mwen te jwenn yon mesaj sou telefòn mwen, kote ke gen yon moun ki ekri mwen, ki di mwen, gran prèt, m ap raple w yon bagay. Depi ke w kòmanse bay fè live yo, mwen poko janm tande ke ou di Jovenel prezidan an ap mouri. Lè li di sa, sa atire atansyon m. M al chèche sou tout mesaj ke m genyen pou prezidan an, mwen jwenn tout kalite mesaj mwens mouri. Mesaj ki te gen ke m te wè 3 moun atè a, lè m te wè sè ma e ex, mwen wè Martine se ex madan prezidan. Sa vle di li te gentan ex madan prezidan avan lè m wè kò kò prezidan avèk 2 lòt moun. E mwen wè nan mesaj la mwen te tèlman krent sa, mwen te di sa nan live mwen deja, ou pa ka rete a wot vwa pou w ap di yon prezidan pral mouri. Jiskaske m di nan live mwen, yo gen dwa poze w kesyon èske se ou k ap touye l? Menm nan emisyon m te fè nan televizyon, ki kote sa, mwen te di, mwen te di sa tou. Tout moun ki abitye tande m, nou konnen m se yon moun ki franch, m se yon moun ki pale verite, m p ap bay manti. Si m di yon bagay ki pa dwat, Yahweh ap korije m. Paske pou Yahweh itilize w pou l ap adrese w avèk yon pèp, fòk tout bagay klè devan zye pèp li a. Si ke mwen wè l e Yahweh di m rebay mesaj la. Prezidan an li gen, l ap gen, Yahweh di 4 sèkèy, veye 4 sèkèy, pa vre? N ap veye 4 sèkèy pou 4 otorite. Men li pa di m se entèl, se entèl, se entèl, se entèl. Gen plizyè moun ki gentan fè plizyè kontwòl. Yo di Si m ap chèche, m ap gade avèk nou, bon, mwen aprann ke gen plizyè moun ki di sa sou live mwen yè swa, m pa al gade mesaj, m pa al gade kòmantè, rezon moun yo, m pa vle tonbe sou move kòmantè ki pou fè m fache, mwen jis rete, mwen pa fè kòmantè. An nou ale. Mwen teste, mwen gade, mwen pa gen yon mesaj ki di, mwen wè mwen gen mesaj ki di l ap, l ap, l ap tonbe. Dènye mesaj la di li prèske ale. Jou va jou vyen li prèske ale. Se pa li mouri. Li prèske ale. Mwen wè pa gen yon kote ke m ekri lanmò. Si Letènèl di m vit, paske li te di l ap pran lafuit. Gen yon moun k ap, l ap sove. Tout mesaj yo lè m verifye yo, yo la. Mwen wè anpil, anpil. Mwen jwenn, ann nou wè m konte yon afè de 37 mesaj jodi a mwen verifye, yonn pa gen lanmò ladan yo. Sèl sa m te wè lanmò e m pa ekri l, li pa janm sot nan tèt mwen, se te premye mesaj ke m te resevwa, se kote m te wè madan prezidan se ex madan prezidan ke l ye. Li pa madan prezidan, mwen menm, moun nan di apa s on mannken ki madan prezidan. Men Letènèl di pap gen prezidan. Mwen wè se mwen menm ki mannken an. E mwen wè Martine Moïse abiye tou de jaune. Li kanpe yon kote e mwen wè 3 moun yo lonje atè a. Mwen di, sa vle di si l ap mouri se pa sou pouvwa Letènèl pa, mwen menm tankou li pa montre m ke se sou pouvwa l mouri. Nou tande m byen? Si Yahweh voye m vin repete mesaj sa yo ankò se paske Yahweh vle fè nou konprann yon bagay. Mwen menm, mwen pa gen revelasyon ke y ap asasine l sou pouvwa, mwen pa gen revelasyon ke l ap mouri sou pouvwa. Tout revelasyon m yo, m tcheke tout, tout di, ban m di nou sa l di. Gen kote m wè, li mande, se rido, m wè l fè pasasyon, bon, m wè pasasyon rido a, m pa menm wè Jovenel, prezidan an menm se moun ki ap di, se, a se Jovenel k ap pral ba, an nou wè, prezidan. Bon, m t ap espere l kòmanse paske gen prezidan, kote m ekri prezidan yo an kreyòl, se yo k monte la. Gen kote m ekri yo an fransè, yo monte, yo menm tou yo monte. Ok, prezidan. Dimanch 8 desanm 2019, mwen wè. Letènèl di m, m apral antre nan misyon an, men misyon ki pi enpòtan an, li di biznis nimewo 1 se biznis prezidan. Se biznis prezidan. Sa se yonn. M pa jwenn lanmò nan yonn. Lòt mesaj ke mwen te bay, kote ke mwen di prezidan ap fè, Letènèl montre ke prezidan, li di, mwen wè ke yo fè yon jijman. Yo fè yon jijman, epi lè yo fin fè jijman, yo lonje yon papye ki di, prezidan ap fè 3 mwa sou pouvwa. Lè yo di prezidan ap fè 3 mwa sou pouvwa, mwen di, mwen monte mwen di pèp la. Li, ki vle di, li pap fè, ou tande? Sa vle di li pap fin fè manda li. Men afè mouri, di prezidan an mouri sou pouvwa, yonn ladan yo. Yahweh menm di m sa. E pa se yon, twazyèm mesaj la, e pa se yon mannken ki madan prezidan, e mwen se mwen. Mwen wè Martine se ex prezidan ke li vin ye. Li ye, li kanpe akote. Pawòl, depi se Letènèl k ap ba w yon bagay, li vle klè, li pa nan mansonj avèk moun. Alò, tout moun va verifye. Nou va pran san nou pou nou konprann sa Letènèl ap di nou la. Si l pa janm di l ap mouri, si l toujou di l ap tonbe, li prale, l ap pran lafwit. Si gon lanmò konsa, mwen menm, se, li pa ban m, li pa di m ke l ap mouri la menm, menm, menm. Prezidan Jovenel Moïse pral pran lafwit. Mesaj sa bay mèkredi 11 mas 2020. Li pral pran lafwit. Se sa k fè Yahweh di, ekri mesaj yo pou nou sonje sa l di. Mèkredi 23 avril 2020. Letènèl di poto sa pral derasinen. E mwen wè poto a mache. Li di poto a ap mache, li pral devan Duvalier. Mwen pa konn pou mwen ekri, mwen pa konn pou kisa. Li di Duvalier, tandiske li al kanpe anfas prezidan Jovenel Moïse. Moun k ap tande m lontan, moun ki fèk vini, nou ka di sa nou vle, men isi a, si yon bagay mal di, Yahweh toujou fè vin fè m pou m mete l klè. E sa se yon mesaj ki trè enpòtan ke li. Bon, sa se pa pou Jovenel, prezidan Jovenel, li di ke sa se prezidan ki te pase anvan yo, men kòman, se te tankou yon gode sik yo te ye, y ap fè nou dous. Epi yo pa vin regle anyen pou nou. Ok. Li te di m, mwen pa t, lè sa mwen pa t janm vle di konbyen jou ki rete. Li di, mwen wè moun ki chita ap mande nan lari a. Mwen di yo talè nou pral genyen kay pou nou rete. Prezidan an p ap la ankò. Tout moun ki te la ansyen, y ap tande se sa m te di. Ok? Mwen di moun yo nan yon nonb de tan. E m te di m p ap bay dat. Mwen di prezidan an p ap la ankò, men nou menm pòv k ap mande yo, nou pral gen kay pou nou abite. Men li pa di mouri. Lendi 12 oktòb 2020. Sa se pou prezidan Ertha, madam Ertha Pascal. Mwen, li te montre m sa. Lespri Yawe montre m yon pakèt bwat bagaj, mwen tande prezidan Jovenel prale. Se sa k fè, depi ane dènyè anpil moun di e manti w ap bay, ou te di prezidan an prale, prezidan p ap la ankò, prezidan p ap sesi. Men m pa, yo pa janm di m m te di l ap mouri. Mwen konnen mesaj mwen yo, yo pral li yo, yo pral wè ke mwen gen yon bagay ki la. But I don't, m pa care. Paske depi Yahweh pa di m lanmò, m pa konn lanmò a. Mwen menm, si yon moun vle konprann sa Yahweh ap fè a, w a konprann. Ou vle pale anpil, pale anpil. Men, yon jou w ap konprann. Prezidan Jovenel Moïse fin manje, men li vle pou yo double l ak manje, li vle pou yo double l ankò. M te di sa yè swa. Lespri Yawe montre m ap pale avèk Prezidan Jovenel Moïse. M ap di l, pèp la bezwen sesi, l bezwen sela, l bezwen selòt bòf pou l. Aprè sa, mwen di, kòmsi m ap pale avè l trè di, m bezwen, kòmsi fò l bay pouvwa a, paske pèp la bezwen yon seri de bagay yo pa ka jwenn yo. Mwen di, Senyè, sa k gen pou fèt la, fòk li fèt. Sa vle di mo lanmò a, m pa wè l okenn kote. Tonbe, gen tonbe tout fason, men mwen menm, m p ap di lanmò san ke se pa Yawe ki di m di lanmò. La li di gen yon koudeta ki prepare pou prezidan Jovenel. Se te 5 fevriye 2021. Lespri Yawe montre m prezidan Jovenel ak tout madanm li. Mwen wè, mwen di yo, Prezidan, se inogirasyon an m ap tann. Mwen tande madanm nan di, Kibò? Mwen di li, li lè pou degaje w ban m pouvwa a. Nou tande? Men mwen menm, mwen pa, jiskaprezan poko janm gen yon lanmò ladan l. Letènèl di, ki jou sa? Se 19 avril 2021, Martelly, li montre se paske Martelly, se kenbe li bay prezidan Jovenel kenbe pouvwa pou li. Sa vle di, se pa prezidan Jovenel la, men se kenbe l kenbe l pou prezidan Martelly. Lespri Yawe fè m tande prezidan Jovenel Moïse ki ap pale avèk mwen, m pa konnen si se nan telefòn, m tande li gentan di, Bonswa gran prèt Silvani. Mwen tande li di m sa. Mwen menm, m pa konnen si se vwa l m ap tande oubyen si se nan telefòn. Lespri Yawe fè m tande, m ap di, Prezidan an mèt vini la a, mwen p ap brennen. Lespri Yawe fè m tande. Gen moun ki ap pase sa m ap sa m a k ap pase sa nan jwèt. Gen youn ki di, Ki jan li ap fè prezidan? Paske lòt la te te montre kòman li te fè prezidan. Lòt la te montre, an palan de prezidan Jovenel Moïse, te montre ke l al nan eleksyon. Men, mwen menm kòman m ap fè monte paske yo pa wè kòman m ap fè ale nan eleksyon pou bagay yo fèt. Lespri Yawe di, li poze nou yon kesyon. How President Jovenel Moïse is going to die? Li mande kòman, kòman nou panse ke l ap mouri? Paske tout moun ap di l ap mouri. Kòman nou panse l ap mouri? Se yon kesyon l poze, l pa di l ap mouri non. How? Kounye a la, m ap ekri prezidan. Pou nou tcheke lòt mesaj. Mesaj ke m te resevwa depi Sendomeng ki te pale de prezidan, se te mesaj ki di, du président. Wi, lè sa prezidan te fèk monte, li di, du nouveau président jusqu'au nouveau premier ministre, les sénateurs, p ap gen eleksyon nan peyi Dayiti ankò. Bagay konsa fini, fini, F I F I N I N I. Sa p ap egziste ankò. Nou p ap gen sa k rele eleksyon an nan peyi a. Lespri Yawe montre m, ap fè m tande ke li di, gran prèt la gen tout pouvwa. Li di gran prèt la gen tout pouvwa dans le ciel, se li menm e sur la terre, li di se li menm ki fè sa konsa. Epi li di, non, Letènèl chanje non yon asosyasyon, mwen pa konnen si se PHTK, li mete 3 lòt lèt ki gen, li mete 3 lòt lèt ki gen ladan l. Aprè sa, Yahweh di, ansyen prezidan. Sa vle di prezidan ki te la, prezidan Jovenel Moïse, li fè nou konnen ke se yon ansyen, li pa konnen si se, sa vle di lè nou pral fè bagay sa, genlè se prezidan sa l ap ansyen prezidan. Li pa prezidan ankò. Lespri Yahweh montre m prezidan Jovenel Moïse. Mwen di sa deja, se inogirasyon an m ap tann. Lespri Yahweh di prezidan Jovenel Moïse se antikòd pèp la. Antikòd, m pa t janm ka jwenn sinifikasyon pou li, antikòd la, sa sa vle di. M pa konnen kisa Yahweh vle di pa antikòd. Mesaj sa se pa pou prezidan, li di, kounye a nou pral tande psaume de la présidente de la République. Kounye a, mwen wè li. Gen anpil lòt bagay ankò ke ki koresponn, nou toujou wè yo refere avèk Prezidan Jovenel Moïse. Mwen konnen moun ki pa abitye tande m y ap di, sa fi sa ap di la? Ou wè kreyatè sa, moun pa jwe avè l. Sa l di yo repete yo. Pa di sa l pa di. Mwen pa wè yon kote la mwen mansyone ke l ap mouri. 4 sèkèy la, mwen di sa ankò, li pa t ekri ke prezidan an ap pral mouri ladan l. M pa konnen. Men mwen wè kòtèj. Kòtèj. Paske genlè gon ti nuance, genlè gon ti pwoblèm, genlè gon ti bagay. M pa bezwen pote twòp, m ap kite se Yahweh ki revele sa k ap fèt la la. M p ap di anyen. M ap kite Yahweh vin ouvri zye pèp la. Mwen menm se pa mwen k ap fè l. N a poze tèt nou kesyon, pou ki rezon Yahweh di site non OEA e l'ONU ki? Kòmanse poze tèt nou kesyon, nou entèlijan. Men m ap kite se Yahweh ki di. Lè Yahweh di, li kanpe dèyè l. Men si se mwen k di, e mwen sèl k ap kanpe dèyè l. An nou swiv bagay yo pou nou wè. Paske li di l ap pran lafuit, li prale, l ap tonbe, men li pa di l ap mouri sou pouvwa a, li pa di m sa, mwen menm. M pa bezwen glwa, m pa bezwen. Si nou Gen moun ki gen dwa kole mesaj yo. Se sa k fè, pou 3 jou fè nwa, Yawe pa janm di se jodi a, se demen, se aprè demen. Li jis di nou prepare nou. Prepare nou. Ou wè la, Yawe t ap di m prepare m. Li montre m fò m mete dlo pou li la. La aktyèlman la m pa gen yon ti dlo pou lakay mwen. Tout kote fèmen pa gen dlo. Nou te ka panse se katastwòf la ki pral pase. Bon, si l te tou pase la, m tou bannann. M pa gen dlo non la. E l montre m pou m met dlo. Mwen m di, a, ba la, e 3 jou fè nwa poko ap, l ap vini vre men e poko konnya. Egal li pa t di m met dlo la pou 3 jou fè nwa. Sèlman l di mete dlo mwen dwe obeyi al met dlo a. That's it. M pa bezwen konn sa k ap vini, pa poze kesyon. Kounye a si Ayiti ta di l ap fèmen pou 2 3 jou, m nan ba, nan kisa m ye? Bon kòm m te stoke yon ti dlo pou katastwòf, l ap toujou pase. M ap toujou al bwè l. Nan Yawe pa gen mansonj, pa gen manti. Se yon Dye de verite, tout sa l di dwe klè. Pou Yawe sèvi avèk ou, ou pa ka yon mentez, ou pa ka pa gen kouraj tou, lè w di yon bagay, pou w vini devan pèp la, pou di pèp la, sa m te di a, se pa sa, men sa li ye. Si w pa ka fè sa, oh non, w ap chèche yon imaj kounye a. Ou pa dwe chèche imaj, se Letènèl, tout glwa la se pou li. Ou se yon veso ke l ap itilize, m se yon veso. Mwen konnen depi w wè l voye m li di m refè l, se paske gen yon bagay ke ki gen pou vin pase, gen anpil moun ki pral di, humm, hey, sezisman pral pran yo. Pa poze granmoun sa a kesyon, obeyi ak sa l di. Nou menm nou sèlman gen pou nou pale avèk li, pale avèk li. Mwen menm mwen toujou vin devan pèp la avèk tout senserite m. M pa gen pou m vin kamouflaje anyen. Ou wè si Yawe te gen malè l di m di tèl bagay la, si l te di m di l, li pa mouri non. M t ap rete kareman m di sa. Men l pa di m sa. Men li pa di m di sa, e m pa ka di ni l mouri ni l pa mouri. Se l Yawe k konnen si se vre. M pa la pou m vin di ke l pa mouri, m pa la pou m di ni l mouri. Nou gen lespri, se timoun granmoun nou ye, an nou rete, mwen konnen moun k ap verifye m yo y ap di a madanm sa a, li pa kwè non, se pa mwen menm se pa sa non. Se sa granmoun mwen di m mwen kwè. Se sa Yawe di mwen kwè. M pa kwè lòm, m pa fè lòm konfyans. M pa di pou pèsonn pa kwè. Hum. M pa di pou pèsonn pa kwè. Men mwen menm, lè Yawe di m, m ap di pèp la, men sa Yawe di. Mwen toujou dwe klè sou chak pawòl Yawe di. Paske si w ap chèche fame, w ap chèche lwanj, w ap chèche moun pale byen de ou, w ap chèche vi. Mwen toujou di sa, vi pa enterese m, lajan YouTube pa enterese m. Anyen pa enterese m ke fè travay Yawe. Gen moun ki di m gon kote m ap rive YouTube ap mande pou l peye m, mwen di YouTube, lajan YouTube pa enterese m. M pa vin sou YouTube pou lajan. M pa vin, m vini sèlman pou fè mesaj Yawe pase. On moun ou pa konprann jodi m konnen demen Lespri Bondye ap konvenk ou kanmenm. Paske m konn ki Bondye k voye m. Alò lè Bondye montre gen yon pèwokè ki soti nan bouch yon fanm, na analize pou nou konprann. Si se te Lespri Bondye k t ap pale, oubyen kisa l te ye? Mwen pa vin pou m jije, mwen vini pou m repete sa Yawe montre m. Mwen beni non l paske l se Dye de verite. Se pou non l toujou rete sen e beni. Mwen obeyi, paske l di mwen bay mesaj la. Fòk mesaj li yo klè pou tout pitit li konprann sa k ap fèt la. Ebyen nou pa timoun piti. M pa vle live la twò long, m ap salye nou. Mwen te jis bezwen klarifye kèk ti bagay pou pèp Yawe a. Ke Papa Yawe li menm bay plis mesaj. Ke Papa Yawe li menm di nou plis bagay. Alò mwen priye Yawe pou malè pa rive. Paske beton an gen pou l cho. M pa t vin pou m bay mesaj, m te jis vini pou m rebay mesaj. N ap tann. N ap tann yon lòt ke Letènèl pale avèk nou. Li di yon bagay, kounye a pou nou ka vini, pou nou di w men sa Letènèl di. Ebyen kounye a nou pral egzamine tout bagay pou nou wè Èske se tonbe? Èske se lafuit? Èske se, kisa li? Men ke volonte Yawe fèt. Men Yawe pa t di m y ap asasine pèsòn. Li gen dwa pa deside di m sa, li pase pa yon lòt moun tou. Men mwen menm, mwen rete kwè Senyè a ap revele nou tout bagay. Ke Yawe beni nou, tout moun ki t ap swiv. Se pa yon live 2 heures de temps ke m vin fè. Se jis mwen te bezwen fè yon rektifikasyon e klarifikasyon pou nou. Mwen swete nou pase yon trè bòn nwi. Pa bliye m ap jene jodi a twazyèm jou jèn nan. Non. Nou pa gen pawòl ki chanje pou moun ki sou live la. Al verifye tout live mwen yo, ou pap janm jwenn ladan yo kote ki di Jovenel mouri. Tout moun kap swiv live mwen depi 2019, desanm 2019. 4 gwo otorite, m pa ka di m te wè Jovenel ladan l. Pat gon kote m te ekri sa. Alò, tout moun mèt di sa yo vle, lè nou dekouvri verite a, na konprann. Babay, a byento, chè frè m ak sè m yo.